Frè m ak sè m yo, bonswa. Ankò yon fwa, m ap swete nou la byenveni sou chanèl mwen, Les Rouges Choisis. Dabitid, Ozetazini, lè aprè 48 èdtan, selon cho televizyon m te konn gade, yo pa jwenn temwen okilè, yo pa jwenn moun ki fè krim nan, ankèt la toujou dire. Men, ann Ayiti, depi aprè, oubyen menm premye jou a, m kwè moun yo te jwenn, te arete, polis nasyonal la te arete prèske 18 moun, si m sonje byen, nan mèsenè ki te vin asasine prezidan Jovenel yo. Epi, anplis, te genyen temwen okilè nan kay la. Men jiskaprezan, aprè prèske 21 jou depi prezidan an mouri, 3 semèn, lankèt ap kontinye. Ebyen, gen yon pwovèb fransè ki di, Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Prezidan Jovenel se nan sa li te pran la a, daprè ti analiz mwen, paske m pa politisyen, ni se m pa vle, se pa yon star m ap eseye ye, mwen jès ap di sa m wè, nan ti konpreyansyon pa mwen, kisa m wè, Ebyen nou menm, daprè mwen menm, mwen wè prezidan Jovenel, genlè se paske li te asepte pou li te poze kandida sou pati Tèt Kale a, gen sèten moun ann Ayiti ki ta twouve ke pati Tèt Kale a pa te fè anpil pou lamas. Ki fè yo te boude prezidan Jovenel. Men aksyon prezidan Jovenel daprè reyalizasyon li, pa egzanp mwen se moun Pòdepè, Kafou Jòf Pòdepè, sa se te gwo mèvèy pou moun ap sot an vakans Pòtoprens kote w ap fè yon jou, 2 jou devan lakil, ou pa ka rantre lakay ou. Prezidan Jovenel prèske fin fini l nèt, li bay vil e wout lan yon lòt figi. Daprè sa yon pastè, yon pastè Jasmin mwen kwè, mwen te wè k t ap pale, ki t ap eksplike konbyen baraj prezidan Jovenel fè, konbyen wout li fè nan sidès, mòn chyen ke yo kraze pou moun Bèdehèn, Bonbadopolis Bèdehèn. Yo eksplike konbyen lekòl ke li mete sou pye. Monchè oo, genlè prezidan an pa t gen menm vizyon avè lòt moun ki konn pase anvan yo vre, ni a moun ke li te pran fè kandidati sou yo yo non. Ebyen, Aksyon prezidan an daprè mwen pwouve ke on moun gen dwa avèk on moun, men li pa gen menm opinyon avè l, li pa gen menm ideyoloji avè l. E se sa k fè m toujou di, du choc des idées jaillit la lumière. Pa egzanp nan peyi etranje, on madanm gen dwa repibliken, mari an demokrat. On mari gen dwa demokrat, madanm nan repibliken. Sa pa vle di ke yo pa ka viv. N ap swiv lèzevenman. Se toujou afè ankèt kontinye lakay. Ankèt sa a toujou ap kontinye, li pa janm abouti. Etidyan mouri, ankèt kontinye. Avoka mouri, ankèt kontinye. Jounalis mouri, ankèt kontinye. Epi jou ale, jou tounen, anyen pa janm regle. An nou espere. Apre prezidan sa fin masakre konsa, sakrifye konsa lakay li, je l pete, bra l kase, pye l kase, krible labal. Epi pou ankèt sa a ta kontinye chak jou pou li pa janm abouti, sa ta rèd, m ta wont pou peyi m. E pa pou peyi m sèlman, m gen gwo chèf lakay mwen, FBI lakay mwen, ap fè bay yo fèt. Y arete yon bann ti malere. Men, kote ti malere sa yo te gen kòb pou yo lwe gwo djèt prive, pou yo peye lajan pou mèsenè nan otèl, lwe konbyen gwo machin nèf, gwo zam fann fwa, en. Gen di plis, mwen m pa konnen, m pa nan tripotay. On sèl bagay m ap di, m ap veye ankèt la, m ap tann aboutisman ankèt la. Frè m ak sè mwen, mwen m pa pou lavyolans. M pou lamou, lantant, lakonpreyansyon, chanjman. M renmen chak grenn frè ayisyen m. Okontrè, lè yon frè gen yon ti kòb, m byen kontan. Paske m toujou met nan tèt mwen, si m pri tout bon, w a ban m yon ti bagay. Donk, m pa kè si yo nwa, si yo ble, si yo mawon, si yo jòn. On sèl bagay m konnen, nou tout sipoze moun. E m toujou kwè nan nou tout se moun. Si prezidan Jovenel, lanmò prezidan Jovenel ka sèvi kòm on katalis pou bagay yo chanje lakay, pou tout moun ka jwenn ti moso manje pou yo manje, tout moun ka jwenn on ti kote pou yo dòmi, tout moun ka jwenn ti gout dlo pwòp pou yo bwè, tout moun ka gon kote pou y al lopital, tout moun ka gon vye kay, on kay desan pou yo rete. Prezidan Jovenel, sakrifis ou pap an ven. Mwen di kouraj a madanm prezidan a pitit li. Mwen di kouraj a tout fanmiy prezidan Jovenel. Mwen di yo ke lit la ap kontinye, n ap veye ankèt la. Pase sa ta on wont pou lankèt la kontinye, li pa janm abouti ak tout temwen sa yo ki la. Jan lapolis konn fè moun pale. Antoulèka, n ap swiv. Nou mande lanmou, la benediksyon, la konpreyansyon ant chak sektè nan peyi Dayiti. Nou mande ke gon chanjman reyèl ki pou fèt pou derasinen tout vye hèn, tout vye rasis ki egziste ant nou menm pèp ayisyen, paske kraze peyi a, se nou k ap wont. Lè y bèl, se pou nou tout li bèl. Alò, que la paix règne, que l'amour règne, que la compréhension règne sur le peuple haïtien, que la bénédiction et la prospérité des dieux de mes ancêtres kouvri Ayiti tout antye. M prale, men m pap ka ale san m pa di nou mèsi pou moun ki like, ki te renmen, ki like kòm yo di, ki subscribe, ki fè kòmantè. Mèsi bokou, m apresye nou tout. Mwen renmen nou. Ayiti pap peri. Ayiti ap viv. Ayiti pap peri. Ayiti ap viv. Ayiti pap peri. Ayiti ap viv. M swete sèlman m pankò mouri pou lè bèl mèvèy sa a pou m la pou m rele viv Ayiti, viv zansèt yo, viv Bondye zansèt yo. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Qu'il en soit ainsi.